Antoulèka mesye, mwen 2023 mwen m panse li tap pi bon genlè vin pi mal. Depi lè m wè Guy Wewe antre nan fè mizik la, m te gentan wè 2023 pa tap bèl menm. Mechanste rete di w, li depanse 10 000 dola nan dan l. Dan pi enpòtan ke yon viza, ou ta achte yon viza mwen. Nèg la tounen Ayiti, li depanse 10 000 dola nan dan l. Nèg wè nèg sa yo, wè nèg sa yo tonnè boule m mesye li pap pase konsa. Depi lè m di w m wè Guy Wewe antre nan fè mizik la, mwen m antre fè video nan twalèt tou. Tout video m yo nan twalèt yo pral fè. Fò men se yon bagay new tou paske m wè tout nèg yo antre nan fè kaka mesye. Nèg la di w li depanse 10 000 dola nan yon dan. Ou ta depanse l nan yon viza Mechanste. M tande manje a pare. Jan m wè la manje a pare vre but manje a sale. M bay fè remix la wi. Manje a pare but li sale. E sanble l pat tou. Arete mesye. Paske son bagay serye nèg yo ta regle wi mesye. Kot pastè Joe Love Voke a nou pap pa bless yo. Kèt manman yo.